M se sèl moun ki bloke anpil moun sou Instagram mwen. Trust me. Because gen enèji m pa bezwen. Tankou, m kwè m nan pale avèk, yon lè m t al nan show, m t al nan show Carel, Carel di, yo, ou pa bezwen bloke, man. Because moun nan se li k ap swiv ou, men hey, lè m parèt, sa konn rive, m vin lage yon videyo pou m fè moun k ap follow m nan plezi, epi m kouche sou do m rale telefòn m m ap gade mesaj, epi nèg la just moute. Tankou pa egzanp videyo m nan, mizik mwen an. Gon nèg ki moute, nèg la di konsa, w ap fè yon ekip tenten, w ap fè yon ekip tenten epi ou bezwen, ou panse se yon bagay serye ou fè. M al nan DM misye, m ekri l, m di misye, yo, ki pwoblèm ou gen avè m frè m? M ekri l, m di, bonswa frè m, kòman w ye? Ki pwoblèm ou gen avè m? But misye pa t gentan ekri, misye pa t gentan reponn mwen, m te gentan bloke l. Mwen menm, se youn nan bagay ke moun pa konnen, paske dèfwa yo konn, m gen 800 mil konbyen moun ki k ap ekri m chak jou. Bon, m pa di tout, men gen anpil k ap ekri m chak jou. Sa ka rive gen yon moun ki voye yon mesaj ke m pa wè. Gen youn ki, gon lè m ap li mesaj, bagay sa, m wè yon betiz, moun ap pede joure m, lè m fè, oh, poukisa w ap joure m konsa? Epi lè sa di, w a pa janm di betiz lè w wè. So, kòmsi, pa gen lòt fason, men menm, m pa konn kisa m fè pou m chanje ankenn bagay. Sèl sa m ka chanje, m ka chanje pandan w strese, m ka chanje mood ou pandan yon ti tan. Se youn nan rezon ki fè m chwazi fè videyo pou nou menm k ap gade m la. Men gen bagay m pa ka chanje menm. M pa ka chanje pou m pi bon moun. M t ap toujou bezwen sa. M pa ka chanje pou pandan n nan live la la san reflechi, pou n annik just lage yon bagay pou m dekonsantre m oubyen pou dekonsantre Doris oubyen pou di yon bagay pou fè yon moun wè w. Se youn nan bagay ki ap tiye nou la nan mond sa paske nou akiltire, whatever sa Etazini vin ansanm avè l la nou pran l, Afrik la nou pran l, whatever kote li a nou pran l, ki vin fè ke non sèlman nou pa respekte ankenn bagay ki gen rapò avèk lakay nou, e nou vin pa respekte ankenn moun ki lakay nou tou. Fòk nou fè yon bagay pou tout moun wè nou, nou enfliyanse pa yon pakèt bagay, sa k ap mennen an, menm si l wrong, menm si l dwòl, se nou pou l ye, se sa nou di yo pou mache, menm lè ou menm ou pa fè yon pa, w ap toujou di poukisa misye pa, kòman fè l pa, m ap mande pouki l pa, e pandan ou pa fè yon pa ou menm ou bezwen tout moun pa, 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 m pa konn kot tout pa sa yo prale. Alò, e m pa vle dewoute nan sa m ap di a, e se pou m di w ke e atis yo pran anpil frap. E m konn ap plenyen ansanm avèk plizyè lòt ke m pa bezwen site non, k ap di yo, Punch gade menn, gade yon mesaj yon moun ekri m, se kòmsi se pa anyen m fè, se kòmsi, yo, kòmsi sa just anraje, moun yo pa respekte w, moun yo pa ba w love ke w merite, y ap di w nenpòt, nenpòt, nenpòt bagay. Men tu sais, atann mwen wi Punch, san te dekoupe. Gen moun kòmsi mwen k ap kòmante ki di ke sa yo se de kritik. Mwen menm pèsonèlman, m pa panse ke le fèt ke yon moun ap ekri de mesaj negatif, dans le sens que ap pale w mal, di yon bagay, di yon kòmantè kòmsi ki an rapò avèk pèsonalite w, sa pa kritik. Si w ap kritike, m panse w ap kritike moun nan sou sa l ap fè an. Yeah. Sou sa l ap fè an, men pa kòmsi sou pèsonalite moun nan, sou sa moun nan ye, sou fason ke li ye, etc. Sa se, li pa kritik ankò. Sa se jis, se te jis yon parantèz pou, n ap eseye rete nan menm pwen, pa anvi bay vag lan, paske nou prale lwen. Yeah, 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 yeah. N ap kontinye. Yeah. So, pou m di w, pou m kanpe sou premye kesyon sa, e m pran anpil frap, m pran anpil frap, gen anpil bagay. Paske m sonje tout epòk lè m fèk ap kòmanse, yo, m ap soti san manje pou m al fè videyo. Epòk sa, m potko nan biznis sou YouTube. Pou m konnen YouTube bay kòb, m potko nan bagay sa. M ap fè de gwo, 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 gwo bout sakrifis. M ap antre lakay mwen a 2, 3 zè di maten, nan ret fè montaj, fè de, yo, m ap kase tèt mwen pou m jwenn ide pou m ka fè popilasyon ri. Bagay sa yo, bagay sa yo, bagay sa yo, bagay sa yo just anraje. Kòmsi lè w fin fè tout bagay sa yo, ou mete videyo sa pou fè kè moun nan kontan, e ke non sèlman premye bagay la, premye bagay ke m vin wè sitou nan majorite moun k ap kòmante, yo pa aprann apresye avan yo bay pwendvi yo sou whatever bagay la. Pou moun nan just annik parèt, li fè, ah, sa pa bon, sa k pase, li just bezwen fè remake l, ke l di yon bagay pou lòt tout moun k ap kòmante anba yo, ka petèt booste l oubyen, ou konprann? Mwen m te mande Bondye pou moun sa jodi a, pou m fè byen. M pa bezwen fè mal, m pa bezwen, ap nan joure ansanm avèk ankenn moun, men hey, joure a ka vin nenpòt lè paske m son san, m gon san k ap koule nan venn mwen, so m gon kè menm jan ansanm avèk tout moun. Men pou m di nou, m renmen nou anpil fanatik mwen yo. M renmen nou anpil. E sesi, nou kontribiye nan moun mwen ye jodi a. Men, youn nan rezon ki fè m kontribiye, se paske mwen menm m travay pou nou, san mwen pa wè tèt mwen. Paske m t ap travay lontan, lontan, lontan pou nou, san m pa t gade tèt mwen. Alò, e, moun ki ka, moun k ap kontinye ban m love e ki konn sa m ap fè, toujou kontinye. E mwen m ap fè sa m gen pou m fè a. E an pasan, m ap tou fè n konnen tou ke m gen yon pakèt komedyen ke m ap ede. E gen plizyè moun ki al nan DM mwen k ap poze m kesyon sa. Punch, poukisa w pa janm ede lòt moun ki nan menm domèn ansanm avè w? M gen yon pakèt komedyen ki ap voye videyo ban mwen chak jou. Punch, èske w wè sa bon e ke m ap di yo, si w te met tèl, si w met this, si w met that, betiz la, e pa li menm ki pou mondyal nan stil de bagay sa yo, men kisa pou fè, men ki this, men ki that. Sa vle di gen moun ou wè ou gen dwa ap ri videyo ke m pa bezwen site non. Se kapab ide m, se kapab pwendvi m sou yon bagay. Men, yo, nou youn ap ede lòt. Mwen, m p ap ba w manti, m se yon moun ki renmen sa. M renmen ede, m renmen bay love, m renmen, ou konprann, so, se konsa. Bon, ou konnen m, so, san ipokrizi, san kache, So ou ka di sa. Ou konprann? An efè, an efè. M ka temwanye. Yes, so n ap pouswiv avèk lòt kesyon, petèt ke gen lòt bagay ka vini. Jisteman, nan Dimwens, lè moun k ap swiv ou yo konsa rale w anba avèk kòmantè yo, avèk yon bagay ke yo di ki deranje w. Kisa kòmsi ki plis, ki fè w reprann, reprann ou, dan le sans ke pou di, ah, m p ap bay vag. Kisa k fè w pa bay vag? Paske kòmantè sa yo te ka kraze w, kòmantè sa yo te ka kòmsi pa fè moun ou ye jodi an. Men kisa ki fè w kanpe la toujou? E li, nan frap ke m pran nan vi m, dèfwa l konn pa fanatik, dèfwa l konn yon moun ke m rankontre konsa. E pou m vini avèk kesyon an, e dèfwa se de moun ke m konnen ke m ap fonksyone ansanm avè yo ki kote m k ap ban m frap. So w jwenn frap la nan tout ang. So w oblije konn ki enèji ou bay frap k ap vini an pou konnen èske l ka atenn ou ou pa. So, youn nan bagay m toujou fè, tankou pa egzanp, konn gen de moun ki just annik parèt sou, li kòmante yon bagay dwòl pa egzanp. Li just, li pa konn pye l ni tèt li, but li just kòmante. M konn pran plezi m al nan pwofil moun sa. Pawòl kiyès? Moun nan pa konn, ou gen pou wè son moun ki kreye Instagram sa gen 6 jou. Li poste yon bagay ki gen rapò avèk Tony Mix. Li poste yon bagay ki gen rapò avèk yon bagay ki gen rapò, an di Corona. Li poste yon lòt bagay ki gen rapò avèk Chili, Chine. Aprè al poste yon lòt bagay ankò. Aprè sa l vin kritike m. So moun nan pa stab. But li fèt li menm pou l kritike. Se nòmal. Gen moun ki pa gen anyen pou yo fè, men nan fason yon lòt pou yo santi yo byen, se kritike, se di de bagay dwòl. Dèfwa se konn, se de menm mesaj negatif yo konn ban m yo, dèfwa son pozitif ki konn ban mwen tou ki pou releve m. Epi dèfwa se Dèfwa son timoun m konn ap gade. M fin jwenn yon, m fin pran yon frap, epi m ap gade yon timoun k ap mache, ap kenbe men l. M di gade jan timoun nan ap mache, jan yo kenbe men l pou l avanse, yo pran swen l, yo pran tan pou yo ba l edikasyon pou l monte. Sa vle di, moun ki fè sa a, se yon moun ki pran tan. Se yon moun ki kwè ke timoun sa ka vin yon bagay demen. So, listen, manman m a papa m, yo te pran tan yo. Yo pran san yo, yo leve m, ban m edikasyon, mete m nan yon lekòl, konprann, so m pran frap lekòl, m releve, m fè yon pakèt, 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 pakèt bagay nan lavi m, e m vin moun sa jodi a, pou yon ti senp kòmantè, m te ka vin down nèt, nah! Nah! Si gon moun ki panse sa, ki petèt pa twò fin feel Panch, ki petèt yon kòmantè oubyen yon bagay ki pral deranje m, e pa vre. Okontrè, dèfwa nou konn voye bagay yo, m konn ri. Jisteman, lè w wè kòmantè a pa gen sans, ou oblije ri, oubyen w efase l, li pa deranje w ankò. M konn ri. Men, e pou m di w ke se youn oubyen se yon bagay, dèfwa negatif la konn releve m tou. Sa konn rive ke m fin fè yon videyo epi nèg la di yon bagay, m di kèt. Bon m mete plis bagay nan sa m fè a. E m panse ke sa l konn di a konn ban m yon lòt ide. Ou konprann? Men, bon, se ide kanmenm, se fanatik yo kanmenm, yo se moun kanmenm, ke tout fanatik yo ta sipoze konnen ke nou se moun, mwen se moun, E nou ka toujou kòmante, nou ka toujou pale, men gon respè. Jan m genyen l pou nou an, nou ka genyen l pou mwen. N ap avanse. N ap avanse, bro.